Nixon, wè la menn, m gen nenpòt 30 minit la. Depi m fè 5 minit Ralph la vin la, m al fè wout mwen. Ah, misye e blofè l ye monchè, misye di pou l tann li la menn. Kot misye di w ap soti la? 5 minit m ba li. Sa fè pase de 30 minit depi m chita m ap tann li. Ebyen n ap eseye tann pou n wè monchè. Pa pwoblèm menn, mwen gen pou di m pral jere menn, m pa ka chita la ap tann yon nèg. Ah, ou menm ou pa janm kite bagay sa? Bon. Tcheke nou lakay nou wi. Sa bon te di la frè, nou fin di nou ap tann sa, n ap jwenn nou la frè. E mafya w ye frè. Sa k pase mesye? Se byen bezwen nou la mesye. Pou nou kwen. Ou konnen, mwen fresh k ap met atè. Chita nou byen bezwen nou la. Sa w gen la? Monchè, m gen bagay pou m pale avè nou. Sa n konnen k pase mesye? M tcheke nou la, m vin tcheke kèlke konsèy nan men nou. Etan done ke nèg potko sou anyen lontan. Men kounya la, nèg gen ti degaje y ap fè. Men, gen de mennaj, m bezwen konnen ant yo de a mesye, kisa m ka fè ant yo de a, kiyès ladan yo pou m chwazi paske m bezwen pran yon vi serye. Monchè, se patnè m ou ye, Luckson se patnè m. Sa sa k rive w la, m te konsa tou. Ou menm se de w gen, m te gen nenpòt twa. M gen yon zanmi m ki te ban m yon konsèy menm kote. M ap pataje menm konsèy la avè w. M ap koute w. Men, se de bèl fi pou w genyen. Paske m konnen tou de mennaj ou yo de bèl fanm. Jan w pale a, m dakò avè w. Nan de tou de medam yo menn, pa gen youn m renmen plis ke lòt. Toulède medam yo, m renmen toulède. Men sof ke fòk mwen ka pase yon tès. M pa konn si nou wè sa m di nou non, pou mwen ak yo de a kiyès ke m ka fè chemen ansanm avè l mesye. M pap ka fè chemen a toulède fanm yo. Monchè Ralph, se zanmi m ke w ye. Sa yon bagay ki trè senp. Ou pa sonje m di w m gen yon zanmi m ki te ban m yon konsèy, m ap pataje l avè w. Defwa lè w p ap fè anyen vre, se sèl fanm ki pasyon w. Men lè w gen yon aktivite w ap jere, ou oblije mete fanm de kote. Kòm ou konnen, nou deja, jodi a deja 12 fevriye, demen 13, pa vre? M ap pataje yon konsèy avè w. Paske tout fanm ki gen mennaj, alokazyon 14 fevriye, yo toujou konsidere l kòm yon fèt, malgre l okazyonèl. Menm ke w pa gen, fi a toujou mete w nan obligasyon, fòk ou fè yon jès ansanm avè l. Konsèy pa m pou mwen menm, m pa konn pou Luckson, m ap pataje pa mwen avè w. Nan de mennaj ke w genyen yo, ou renmen yo a menm mezi, pa vre? Wi. Sa w ap fè? Kòm pa gen jou ankò, demen deja 13, si w gen dwa desann nan mache a oubyen nenpòt kote w rive, oubyen nan yon makèt, nenpòt kote, w achte yon papye kado. Achte yon 20 dola pen oubyen yon 30 dola oubyen nenpòt lòt bagay ki pa konfòtab. Epi mete l nan yon papye kado byen nòmal, byen anbale. Epi chwazi al kay nenpòt nan mennaj ou avan, nenpòt sa w vle. Petèt si w gen aksè al lakay ou oubyen te mèt kote w vle a. Se mennaj ou pou ou. Epi ofri l premye a. Yon fanm ki renmen w. Depi w wè ou ba li l. Ok, se pa sa l te panse. Otomatikman lè l ouvri kado a, li wè se yon pen. Si fanm nan renmen w, l ap pran pen. Si l pa renmen w tou, l ap aji mal avè w paske se pa sa k nan may li. Se sa ou ka fè. Se konsèy pa m. Paske mwen menm, pou m te arive gen mennaj pa m, m te gen 4. Patnè a m e sa l te di m. Li di, a, mache lakay nenpòt nan yo, itilize mande yo dlo epi itilize nenpòt fatra. Lè w fin bwè dlo a, lage fatra a nan gode a. Otomatikman epi chwazi di kòman w fè salòp konsa. Epi wè, nan ti tele tele konsa epi ba l yon souflèt. Otomatikman depi l remèt ou sèke fanm nan pa gen lanmou pou ou. Mwen m te fè l frè mwen jiskaske m pèdi 3 m li menm ki admèt avè m. M pa konn si Luckson t ap di w yon bagay menm. Antouka, men fò w vin avèk yon sipriz dèyè kado a tou. Lòt sipriz la sipoze nan swa nenpòt lòt kote, men itilize kado a, swa yon pen oubyen nenpòt vye bagay, nenpòt bagay ki pa konfòtab, oke. Monchè VM, ou ban m yon bon konsèy. Yon bon konsèy ou ban m, bon, m pa konn pou Luckson kisa w t ap di m. Bon, sa VM di w lan, mwen asepte avè l, paske depi fi a renmen w, l ap asepte a sa w ba li a. Monchè, eseye fè sa VM di w la, epi tou, w ap wè ki rezilta l ap ba ou. Mesye, e pou sa m te tcheke nou, m te konn kisa pou m te fè. Ebyen, n ap pale, mesye. Yon lòt fwa. Ebyen, ok, n ap tann repons ou, wi. Ebyen, ok, m ap ba nou bri, mesye. Ebyen, ok, n ap tann. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Yeah. Nixon? Wè. Ki tenten sa? Ou wè misye, ou wè nan menaj misye, Izo, lòt ti demwazèl la, Laura. Wi. M ta renmen Laura kite misye, m t ap tou met men sou li. E vakabon ye. Jan m renmen fanm sa menm, m p ap rete non mwen. Al non frè. E pa dat Ralph mete m kanpe la non. M ap eseye rele l m pa ka jwenn li. Men tann li la, pran ti pasyans. Pandan w di sa, men l ap vini. Dat ou mete m kanpe la? E pa fòt mwen non, kòman w ye? M kanmenm. Anfòm wi. Lajounen. La. 3 zan mwen sali. Salut. Kòman w ye cheri? M anfòm, men dat ou mete m kanpe la, m gentan nève la. Pa fòt mwen cheri, ou konnen m te pran, m te gon bagay m t ale regle, sa te pran du tan. Ou konnen yon sipriz m te konte fè w. Ou konnen fèt la rive, ou konnen m pa ka kite jou a pase konsa kanmenm. Fò m fè kè w kontan. M konn sa. Ti kado m te mete pou ou. Mèsi. Bon, w ap ouvri l lè w rive lakay ou? Non, m anvi wè l kounya. Si w pa tann lè w rive lakay ou? Non. Men kòman w vle? Ouvri l. Sa sa ye la Ralph? Men cheri, se yon kado, m te jis bezwen fè kè w kontan. Wè sa sanble yon kado? M pa di l sanble w cheri, men si se li m gen. Se a sa w wè m sanble? M pa di sa cheri. Èske se a sa w wè m sanble menm? Se yon kado m jis pote. Se jis m te pase, m te panse sa, m te panse sa t ap fè kè w kontan, m panse w te renmen. Ale, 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 ale! Donk. Ale! Wi, non, m te pote yon lòt bagay pou ou ankò, donk m panse w te renmen l. Bon, kòm ou lage kado a atè, sa m te pote l pou ou, se jis yon tès m t ap gade si w te renmen l. Mon chéri, pa fè sa! Men non, men non, dezole, li pa pou ankò. Ou pa renmen m vre, ou pa renmen m, se jis ou renmen enterè m. Men e pa mwen mwen renmen tout bon vre. Dezole, m p ap kapab. Mèsi. Pa fè sa, pa fè sa, ou konn m malaji, ou konnen m malaji. Dezole, m p ap kapab, Laura. Men Laura, ou mal fè wi Laura. Ou pa santi sa? Oh Jezi, anmwey, Jezi. Tèt chaje, si m te nan plas ou m pa t ap fè sa non. Oh Jezi. Jezi, sa m pral fè la Jezi? Mesye, m sot kot Laura, m pot kado sa pou Laura e konsa li resevwa. M panse Laura te renmen m tout bon vre. M pral kot Izo, kòm se 2 fi m te gen, m pral kote Izo. M pral eseye pase tès sa avèk Izo pou m wè kijan l ap reyaji tou, men m pa ta vle pèdi toulède fanm yo. M pèdi Laura, m pa ta vle pèdi Izo non mesye. Sa fè m mal, m ap reziye m, m pral kote Izo. Wi, dat sa Ralph pa janm vini. M rayi ti gason sa pou tèt sa wi mwen. 14 fevriye a rive la wi. M pral byen pase. Antouka. Oh Ralph! Oh mon amour! Kòman ou ye? Kòman ou ye? M anfòm cheri, ou menm? M anfòm. Dat sa cheri? Ah ou konnen cheri, wout la long. Fòk nou kanmenm m t ap vini. Antouka chita non. Awa sa, kòman w ye cheri? Anfòm. Ti sipriz m te pase fè w la. Sipriz? M te ap tann a sa wi. Se vre? Wi. Men ni cheri, ti kado m te pote pou ou. Bon, mèsi cheri. M pa ka pa renmen nèg sa. Ou konnen cheri, fò m fè kè w kontan kanmenm. Oh bebe. Cheri. Ou pot pen, ou pa pot zaboka. Ou konnen sou wout la m pa t jwenn zaboka, e sa fè m pa t vin avè l pou ou cheri. Ah cheri, ou konnen m renmen ti zaboka ma bebe. Ou genlè kontan pou kado a cheri. Kòman m pa kontan cheri, pa mennaj mwen ye. Non, m panse ou pa t ap resevwa l. Sa w ap di la, ann chita pou n ka manje pi yo tande. Gen moun ki bezwen l la yo pa ka jwenn li non bebe. M pa t panse si w t ap pran l non cheri. Sa w ap di la cheri? Ou konnen sa fè Pou tout tan sa m gen ansanm avè w kounye a pou w ban m yon ti kado, kounye a la pou m pa. Ou konnen sa fè m kontan, ou konnen sa fè m kontan anpil. Kisa bebe? Mèsi cheri. Men ou ta pot zaboka? M ap toufe la bebe. M te menm pa t jwenn zaboka. M te menm panse ou pa t ap pran l menm. Yon sachè dlo w ta pote. M te menm panse ou pa t ap resevwa l cheri. Kòman m pa pran l lan? Paske m panse ou pa renmen pen. Antouka. Ebyen cheri, se pa t sèlman kado sa m te pote pou ou non. Ou fè m sezi men m ap toufe. Kisa ankò? M te gen yon lòt sipriz, pi gwo sipriz la. Non, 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 non. Kisa cheri? E sa m te pote pou ou ankò? Ah! Jezi mwen ki pase? Ta, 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 ta. Ou merite l cheri. Wouy! My God! Wouch! Mèsi bebe, mèsi wouch! Ou merite l cheri. Mèsi anpil cheri, mèsi. M pa regrèt m te gen w nan vi m bebe. Mwen menm tou cheri, m pa regrèt m te kwaze w. Antoulèka m pa ka kite ti mwen non. Ebyen nou prale bebe, m pa ka ret la non. Mèsi cheri, nou prale. Ok bebe. Mèsi kanmenm cheri resevwa kado a. N ale cheri, nou al fè shopping. Ah.